Bonjou, bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? E, anfèt, sa se yon videyo ki plizoumwen enfòmèl ke nou fè e nan objektif pou nou ka asiste nou yon ti kras plis avèk kesyon tèm yo, paske e nou rann nou kont gen etidyan e jiskaprezan ki gen ti pwoblèm sou fason pou yo chwazi tèm oubyen pafwa gen ki mande nou ki tèm nou dwe chwazi. Ide a se ke nou pa vle, se pa ke nou pa konsyan ke nou ta sipoze ban nou yon lis, men nou pa fè l poukisa? Se paske lè nou fin pwofesyonèl, nou fin konn kòman pou nou kreye yon sit, deja gen anpil nan nou ki gentan kòmanse kreye pwòp sit pa nou. Ann di konsa ke yon kliyan li rele nou, li di ok, mwen bezwen e kreye yon sit. Donk, nou pa pral rele m pèsonèlman oubyen rele yon lòt enjenyè nan akademi an pou nou di l konsa, èske nou ka, ki tèm mwen dwe chwazi pou kliyan sa a? Nou menm antanke pwofesyonèl, nou sipoze konnen ki tèm nou dwe chwazi. Donk, se sa ide a, ok? Donk, m pa vle kreye moun ki depandan de yon akademi oubyen de yon enstitisyon, men nou vle kreye moun ki vrèman endepandan, ki ka just al sou entènèt la, yo chwazi tèm yo santi ki plis mache ansanm avèk pwojè ke yo pral fè pou kliyan an. Epi, e konsa, yo just kòmanse travay. Ide a se pa kòmsi, e tou senpleman ou dwe konnen kisa ou pral fè. Si se yon e-commerce, ou konnen ou pral sou entènèt la, pa egzanp, nou ka just vini. E nou just make e-commerce. Nou ka just ekri e-commerce WordPress themes. Tèm oubyen tèm e-commerce pou WordPress an franse. So, sa se youn nan paj ki pi komen, ok, ki rele ThemeForest, ok, se youn nan paj ki anpil, anpil pwofesyonèl yo itilize. So, n ap gade gen kote ki gen kategori, ok, pa egzanp, gen kategori pou e-commerce. So, nan pati sa, n ap remake gen anpil tèm. So, nou ka wè gen WooCommerce, imedyatman ke nou klike sou WooCommerce, nou pral wè gen yon pakèt tèm ki disponib pou WordPress, ok. Jeneralman, kijan n ap konnen kiyès nou ta sipoze itilize? Premyèman, sa pral depann de kisa nou vle vann. Pa egzanp, gen e-commerce pou moun ki vle vann soulye, gen e-commerce pou moun ki vle vann aparèy elektwonik oubyen teknolojik. Gon kantite, gon kantite, gon pletora de tèm. So, gen pri yo ki varye de ant 60 a 80, yo pafwa menm a 100 dola, sa pral depan. Konsa tou gen ki menm a 27 dola. Youn nan avantaj ke tèm sa yo ki sou ThemeForest yo, yo genyen, se ke yo konn ba ou aksè ansanm avèk yon pakèt, yon pakèt lòt plugin ke si w te gen pou te achte plugin sa yo separeman, ou t ap prèske depanse 1000 dola ameriken, ok? Se youn nan avantaj tèm sa yo ki sou ThemeForest yo, yo ba ou, se ke yo ba ou aksè ansanm avèk tèm sa yo imedyatman ke w achte yo, e ou gen posiblite pou update yo anndan menm tèm sa ke w achte a, ok? Gen youn nan kliyan m yo ki gen youn nan tèm sa yo, men m pa ka, pou kesyon etik, mwen pa ka montre nou backend sit li an, ok? Men, m ka chèche yon bagay ki similè, ok? Petèt m ka just chèche yon tèm ki similè sou entènèt la de preferans, Xstore, let me see. Si m wè kèk choz. Yeah, y a rien ici. Xstore theme. Ta sipoze jwenn yon bagay quelque chose par là. Theme, let me see. Voilà, ok. So, sa se youn nan tèm, li disponib sou ThemeForest. M prefere tounen sou ThemeForest ankò. Voilà, m pral montre nou youn nan avantaj ki genyen avèk tèm sa. So, si nou di m kote m jwenn tèm yo, se just chèche, se sou entènèt la m vini m chèche l, ok? So, m pa vle nou depann de mwen menm, ok, pou e mwen ap mande a chak fwa. Tèm sa, li gon sòt de, li gon yon ponktyasyon de 4.8, prèske 4.9, ok, pou ti mesye ki fè matematik yo, 8.86, se sanse 4.9. E n ap remake li gen anviwon 37 862 vant, ok, so gen bokou moun k ap itilize l. Deja sa gentan kòmanse montre nou ke tèm nan li gen yon sòt de kominote. Youn nan bagay ki se sa m t ap montre nou yo, ban m, pa egzanp, aktyèlman la, se vèsyon sa ke yo sanse genyen. E. Youn nan bagay ke nou dwe gade se kisa. Pa egzanp, youn nan bagay ki vrèman kouran jounen jodi a, se kesyon ChatGPT, entèlijans atifisyèl. Si nou gade byen, n ap wè tèm sa, li vrèman mache avèk jan de bagay sa yo. Epi, anndan tèm yo tou, konn gen sa ke nou rele yon seri de lòt bagay, pa egzanp, ki vèsyon PHP yo sipòte, ki vèsyon WordPress yo sipòte, tout bagay sa yo. Pa egzanp, w ap remake sa l di w, l gentan sipòte vèsyon WordPress 6.2, ki se dènye vèsyon ki sanse disponib la, pou montre w sa se youn nan meyè tèm e-commerce e pou WooCommerce deyò a. E so, yon pakèt lòt bagay. Ide a se kòmanse li, pa depann de mwen, ok? Si aprè nou fin achte l, dayè nou gen yon kou konplè sou e-commerce pou nou aprann kòman pou nou devlope bagay yo. So, si nou vle pwofite pwofesyonèl yo, pwofite yo, men e kòmanse fè efò a, e gade pou kont nou, ok? Se sa, nou kapab li, si nou pa konprann, tradui bagay la an franse, nan lang ke nou konprann li an, m pa konnen. So, li enfòmasyon yo, pa fè parese, bagay sa pa gen parese. Si nou fè parese, nou pa li yo, n ap peye sa, ok? So, men youn nan bagay ke m t ap di nou yo, jan nou kapab remake sa, lè nou achte tèm sa, yo tou fè nou kado plugin ki ekivalan a 467 dola ameriken. E m garanti nou, se pa manti non, paske plugin sa yo, lè, pa egzanp, Slider Revolution nan, se yon pakèt kòb w ap peye l, anviwon 59 dola. Sa ankò ki se WP Bakery, 64 dola, sa 49 dola. So, eseye achte yon lòt tèm epi eseye al gen aksè avèk plugin sa yo pou nou wè si se manti. E se youn nan avantaj ki genyen, ok. E nou dwe chèche yo. E majorite tèm ki sou ThemeForest yo, yo ba yo sa, sa se pa ke yo vann ou tèm pou al fè bagay pònografik, men si w vle fè l, vann pwodui souvètman, ou ka fè l tou atravè de tèm. Tou senpleman yo vann ou yon tèm pou kesyon e-commerce, ok. Jeneralman, tèm yo tou yo konn vini avèk diferan template, ok. Sa ka rive sa ke yo ba ou a, ou pa fin renmen l, sa ki vini pa defo a, ou pa renmen l, ou ka chèche lòt opsyon, ok. Gen moun ki toujou di, non, m pa renmen tèm sa, tèm sa, m pa fin renmen jan l parèt, li lèd. Non, paske tèm nan li gon pakèt lòt template. Si w pa renmen template ki vini pa defo a, ou pral wè gen template 2, gen template 3, gen template 4. So, trè pwobableman, w ap jwenn youn ke w renmen, ok. Sa m p ap di l sèlman pou tèm sa, m ap di l pou majorite tèm ki egziste. Gen diferan template, ok. E jeneralman, lè w enstale tèm nan, ou poko fè anyen ditou. Enstale tèm nan, w ap wè, e se kòmsi ou pa t ko gen tèm, li toujou lèd, ok. Se sa k fè lè m di nou, ok, enstale tèm, voye domèn nan oubyen non sit la ban mwen. E pa just voye l enstale tèm nan, voye l ban mwen, nou dwe mete yon template, paske sinon, sit la poko bèl, ok. E sa yo e diferan, sa se diferan template, sa yo nou rele yo template, ok. W ap remake gen youn ki vini pa defo, se 0.1, apre sa gen yon lòt ki se 0.2, gen yon lòt ankò, si w vle w ka klike sou li pou wè anndan l, men kòman li ye. So, se vrèman the best, ok. So, m fè sa espesyalman pou moun ki vle fè e-commerce. Jan w kapab remake sa, template sa yo, lè ke w fin enstale tèm sa, ou prale anndan tèm nan, epi w ap fè sa ke nou rele enstalasyon template lan, ok. So, jan w kapab remake sa, se tout bagay li sipòte. Se vrèman the best. Tèm sa, se youn nan meyè tèm ki genyen, ok, pou kesyon e-commerce, li vrèman, vrèman konplè. E mwen menm, si m t ap fè yon sit e-commerce, se tèm sa m t ap achte, ok. E jiska prezan, m pa konnen si m p ap fè yon e-commerce, men e-commerce tèlman pran tan pou kounya, se poko priyorite m. Men si m te gen yon e-commerce ke m t ap fè, m garanti nou, medam e mesye, se yon tèm ki similè a sa, menm si se pa sa, se yon bagay ki similè, pa egzanp sa pou kesyon elektwonik, nou kapab remake. Men jiske la, kisa m fè? M just vini sou Facebook la, anfèt sou Google oubyen whatever browser an, m kòmanse chèche sa ki ale a sa m vle fè a, ok? Jan w kapab remake sa, tout aparèy elektwonik. Jeneralman, poukisa m chwazi yon template ki mache a sa m pral fè a? Se paske sinon m pral gen twòp travay pou m fè, ok? Pa egzanp, sa, reyalite virtyèl pou moun ki renmen bagay sa yo, jan nou kapab remake sa, tèm sa li vrèman pwisan nan sans sa. Konsa w just chwazi template sa ki plis mache a sa w vle fè a, ou pa gon pakèt travay, just ranplase foto yo pa foto pwodui ke w vle vann yo, ok? So, On moun ki vle kòmsi ale nan vann bagay elektwonik, so ti theme sa, ou nik enstale ti template sa, ti bagay yo byen the best, so lè on moun vini kèt. Bagay sa li vrèman clean, li vrèman pwòp, m pa ka achte l, ok? So, se avantaj sa ki genyen jeneralman lè ke w achte yon theme ki vrèman the best, ok? So, se diferan template m ap gade pou menm theme, pou menm konpayi ki fè theme X-Store lan, jan nou kapab remake, se yon theme ki fèt pou WooCommerce, li multi-purpose, ok? Sa vle di li ka fè diferan bagay. So, an gwo se sa, gen diferan theme ki egziste deyò a. Yon lòt theme ankò ki egziste ki vrèman bon, se Astra. M pa te ka fè ti videyo sa san ke m pa montre nou Astra. Astra li vrèman efektif nan tèm de vitès, men lòt theme yo, yo pa, lè yo di w Astra pi rapid, men sa pa vle di lòt yo lan. Sinon 37 000 moun pa t ap itilize l, ok. Astra li pi bon pou moun k ap fè blòg, k ap fè yon seri de bagay, li vrèman lejè nan sans sa. Men jan w kapab remake a, Astra li mache a WooCommerce tou, li ka fè e-commerce. Men pwoblèm ki pase se ke Astra, bagay li yo vrèman lèd, yo vrèman senp, ok. Si m pral fè yon theme, yon sit e-commerce, m pa t ap chwazi Astra. M t ap prefere achte yon theme konsa, apre sa gon lòt theme ankò wi ki vrèman, m pa janm sonje non theme sa, men trouble m gen avèk lòt theme nan, ki fè m pa vrèman renmen l. M kwè li fè pati de Elegant Market. Imedyatman ke w ekri Elegant, trè pwobableman l ap sòti. Damn it. Li pa sòti, so m oblije ekri theme pou l ka sòti, paske w konnen elegant se yon mo angle. So, li just ap ba ou l, yeah. So, konpayi sa, yo vann theme, men pwoblèm ki genyen avèk theme sa yo, premyèman, yo vrèman chè. Ok, dezyèmman, yeah, e konpayi sa Divi ki vann theme sa yo, Elegant Market. Pwoblèm ki genyen se ke chak ane ou dwe renouvle. Se vrèman yon enkonvenyan. Kontrèman a lòt theme yo, ou just achte yo yon fwa pou tout. Men la, chak ane ou dwe renouvle. Sinon, ou p ap gen aksè avèk update yo. Konsa, li trè mal, ok? Li trè trè mal. E m pa gen lajan m ap peye yon theme chak ane. M ka peye yon hosting chak ane, men m pa gen lajan pou theme. Ok, so, an gwo se sa. Se konsa nou fè l. Nou vini sou Google, nou tape theme pou WordPress. Konsa ap gon kantite ki sòti. M te fè yon videyo sou kòman pou nou evalye konpayi hosting yo. Se menm jan nou fè pou nou evalye kèlkeswa konpayi a, ok? Menm si se Jedor Academy, evalye l. Gade èske kou a li de kalite, èske pwofesè yo ki pral fè kou a yo gen konesans sou sa yo pral fè a, èske se pa zannana pou sizàn yo pral bay. So, tout sa ke nou pral fè, nou dwe kòmanse gen abitid pou nou evalye l. Pa just nik monte nou depanse lajan nou, non. Nou dwe asire nou sa nou pral fè a, nou ap jwenn kalite, n ap jwenn konesans oubyen whatever sa nou pral fè a. Si se yon bagay nou pral achte, nou pa pral jete lajan nou an, ok? So, se sèlman sa, men nou pa dwe depann de yon moun, nou dwe just chèche sou nèt la, epi live. Men, nou ka toujou mande èd, nou ka toujou mande, ok, men tèl tèm m panse itilize wi, sa w panse de tèm sa, men ki rechèch ke m te fè. Se sa k fè nan youn nan pwojè yo, nou gen kòm devwa chèche omwen 3 tèm, evalye 3 tèm sa yo. Pa egzanp, nou te ka pran Elegant, ok, ki se sa nou te gen la, nou ka di, ok, tèm sa se yon trè bon tèm, li gen anpil moun ki itilize l, men sèl enkonvenyan se ke chak ane fòk mwen ap oblije ap kòmsi peye sèvis la. Oubyen lòt tèm ankò, Astra, Astra li bon pou kesyon blòg, men sa m pral fè a se pa blòg, so m pa deside itilize l. Sa, li pou kesyon e-commerce, m wè se youn nan meyè opsyon nan tou le 3 sa yo, so se sa k fè m pran l. Jeneralman e konsa n ka fè l, ok. So, kisa nou fè lè nou ale, lè nou fin achte yon tèm, nou enstale tèm nan, kisa nou fè? Tèm nan, sit la poko bèl, ok, sit la vrèman poko bèl lè ke nou enstale l, li toujou lèd. Nou sonje lè n te fèk enstale WordPress, jan l te parèt devan nou tou lèd, lè n enstale tèm nan, li fon ti amelyore l, men l toujou lèd, ok. So, kisa ke nou pral fè? N ap vini nan pati sa, ok. Jeneralman, li ka fon ti diferan depandamman de ki pwojè ke nou ap fè, ok. Men jeneralman, n ap toujou jwenn yon kote ki di template. Jeneralman, li nan kote ki di, nou ka jwenn li tou pre kote ki di tèm nan, ok. Pa egzanp, Astra, nou ka jwenn li. Si nou pa wè l make template, kontinye chèche, ale nan appearance, ok. E nan pati ki di appearance lan, chèche yon kote ki di template. Ok, jan w kapab remake sa, li di starter template. So, ou just klike, poum, epi li pral mennen w kote, ou sonje template nou t ap gade talè yo. M klike paske l anpe lan, e Sa yo se ton template, ok? Se sa m di template. Se sa lè w enstale l, ou pral wè sit ou a, li similè, li prèske egal avèk sa. Tou senpleman la, ou p ap wè X-Star 8 Theme, men w ap wè non tèm ou an, non sit ou an. De mèm la, w ap wè sa se yon lòt template, ok? Se sa sa rele template. Lè ke w fin enstale tèm nan, ou dwe chèche yon template pou w enstale. Sinon, ou poko fè anyen. Kòman w fè li jan nou wè m te fè l la? Kounye a la, li sanse load, m pa fè anyen ki diferan pandan l ap load la. M te tou senpleman fè ti vire won, ok? Men, kounye a la, sa yo se template ke Astra li menm li ba ou. Jan ou kapab wè la, template Astra yo, yo vrèman la, men yo pa si bèl ke sa, ok? Yo vrèman, mwen m pa renmen yo. Si m t ap fè yon e-commerce, m pa t ap fè l sou Astra. Sa se youn nan bagay yo genyen premium, e youn nan meyè choz yo genyen pou kesyon premium nan, e se yon vye tèm ki vrèman lèd. E apre sa, yo gen sa yo, yo gen, yo senp. Astra, poukisa Astra li son tèm ki vrèman rapid? Se paske yo kenbe bagay yo, yo trè senp. Men jeneralman lè m ap fè yon sit e-commerce, m dakò l dwe senp, men l pa ka twò senp tou mezanmi. Hein? Bagay la pa ka twò senp. So, sinon konpetisyon an l ap pile m, l ap pile m a talon pye l, hein? L ap met pye sou kou m, e pa sa? So, ide a se konsa l ye, nou ka toujou swiv, pa egzanp, si yon moun vle fè kesyon materyèl konstriksyon, moun nan li vann e bay pwodui konstriksyon, li di nou li vle yon ti sit wèb pou l ka mete pwodui l yo. Ok, m klike sou sa, m gade kòman l ye. Ok. So, l di ok, men kòman sa li ye, m ka fè yon preview, preview a, sa vle di avan m enstale l, mwen ka gade kòman l ye. Men Astra, youn nan trouble ki gen avèk Astra, se ke li vrèman lan. So, si nou ap itilize l, pasyans, ok. So, jan n ka remake, se konsa l pral ye. Sa se konsa sit nou an pral ye. Tèm nan enstale, tèm nan nou poko fè anyen. Sit nou an li kòmanse bèl, se lè ke nou enstale sa ki se template la, ok. Toujou sonje sa, nou dwe enstale template la, nou dwe chwazi sa ki pi bèl pou nou an, apre nou di enstale l, ok, m renmen l, ok, gade kòman l ye. Nou ka just fè ti jwe avèk bouton yo, sa se pati pou sèvis, ok, men paj sa, ah, ok. E si se yon enjenyè, men kòman bagay yo parèt. Li bèl, so m ap achte l. Oubyen m ap enstale l, m ap chwazi l. Li fasil. Ok, imedyatman ke se yon pwojè konsa, about, lè m about la, w pral jwenn enfòmasyon de konpayi a. Nou sonje lè nou t ap fè analiz entèn ekstèn, poukisa m te fè nou fè sa avan menm ke nou vin antre nan bagay sa? Se paske nou pral gen pou nou mete enfòmasyon sa yo sou sit la. Se kontni nou kòmanse ap kreye. So, si n pa gen kontni, l ap difisil pou nou kreye sit la. Ok. Nan kesyon kontak, ou pral wè la, ok, ou ka mete enfòmasyon, ki kote adrès la ye, blablabla. Sa se yon fòmilè pou nou ranpli. Jeneralman, sa se yon trè move fòmilè. Fòmilè a, li dwe non an, anba non an, jwenn prenon an, men se pa twò mal, ok. Non, prenon, epi email. Pa mande yon pakèt choz nan fòmilè a, ok. Apre submit, that's it. Si w vle mete map kote bagay la li sitiye la, w ka fè l tou. Ok, pa gen anyen ki otre, ki vrèman la fin du monde. Sa yo se sit ki an patenarya avè w yo, just mete logo yo la. So, jeneralman, se konsa w fè l, ok. Depi avan menm ke ou fini, si w renmen l, ou ka just ok, skip and continue, oubyen si w vle mete logo, ou ka just klike la, ou di upload. W ap wè dirèkteman li mande w pou al chwazi logo. Ann sipoze ke se sa ki te logo m. Donk, m ka di ok, select. W ap wè l parèt la, e kòmsi li pral elikte logo m. So, si gen kèk lòt bagay m vle fè, pa egzanp, m vle ajoute, ogmante size logo a, m ka fè l la. Nou kapab remake a, men kote l parèt, se logo a. So, m ka diminye l, ok. Ou wè kote logo a l parèt anlè a. So, si w te gen yon lòt logo, ou te ka fè l parèt. Pa egzanp, m pral ban nou yon egzanp ki pi konkrè. E ann di konsa ke n ap mete yon logo, ann di n ap pran logo Markens Tech lan, n ap mete l de preferans. So, gade kòman l t ap rete. La, l pa fin twò bèl, poukisa? Paske logo Markens Tech la, li sanse menm koulè a. M chwazi yon lòt logo non. Te ka, petèt logo sa. Logo sa ap pi frape la. So, ou wè jan l kanpe la, Markens Tech. So, yeah. E konsa, oubyen si nou retire l, w ap wè logo ki te deja gen an. Ide a se kreye yon logo ki vrèman the best, epi ou mete l. Sinon, w ap toujou ka fè l nan pati customizer, lè nou wè sa pi devan, w ap toujou ka fè l, ok? Men la, se deja yon ti customizer ke w kòmanse fè. Si w pa vle fè sa, w ka di skip and continue. La, w pral chwazi koulè, ok? Se pa tout tèm ki ba ou l a la baz non, men Astra se youn nan sit ki ba ou l. Ou ka chwazi koulè yo. Jan w kapab remake sa, si m chwazi yon lòt koulè, w ap wè sa, li chanje koulè. Si m chwazi yon lòt, li chanje, li chanje, li chanje. Jiskaske si m vle di, ok, m ap tounen sou sa l te ye a, m pa menm sonje sou kisa l te ye. Eskize m. So, m just kite l sou youn paske m pa sonje sou kisa l te ye. So, apre w ka di we almost there, skip and continue, bla bla bla. M p ap fè sa paske si m fè l, li pral efase sit ke m te genyen an. So, arive la, ou pral rive nan yon etap, l ap di ok, enstale, ok. Imedyatman ke w di enstale, poum. Lè w al klike ankò, w ap wè sit ou a, li vini menm jan. Dakò? Donk, se konsa, e bagay sa li fonksyone. So, de la, m ka remake sa, Astra li vrèman lan. Antretan, m ap eseye vire kò m yon lòt kote. Li menm anvi friz òdinatè m nan. Ya. Donk, jan nou ka wè a, ide a se ke lè nou fin mete tèm nan, nou dwe enstale l. Sa, se yon lòt tèm, se pa Astra, ok? Nou sonje jan m te wè l pou Astra, si nou bliye, just retounen sou videyo a, ok? Nan pati sa, nou pral chèche kote ki di template la. Pa bliye mwen sou yon lòt tèm, m pa sou Astra ankò, men m sou yon sit diferan, m sou yon lòt tèm. M se youn nan nèg ki p ap di nou fè kreye yon sit, pandan mwen menm m pa gen sit. M gen plis ke 3 sit entènèt, ok? So, m vrèman pa konsa, gon pakèt nèg k ap di w konsa, fè X, fè Y, pandan ke pa anyen serye y ap regle. So, n ap just chèche l. Pa bliye nou kòmanse chèche sou non tèm nan, pa egzanp nan ka sa houses. N ap chèche ki di kisa? Template. Muy bien, trè byen. M konnen moun entèlijan. Pa egzanp, nan ka sa, si w wè l pa make template, w ap wè l make demo. Pa bliye sa se yon demo, se yon demonstrasyon. Se poko sit ou a sa. Yo just ba w yon demonstrasyon sou kòman sit ou a li ka parèt, ok? So, si se pa konsa ke w vle sit ou a parèt, ou pral chanje l, ou pral modifye l. Se yon demo ke yo ba w. Se sa yo di w, se yon template, se yon fòmilè, ok? So, nan ka sa, w ap wè li pa di template, men li di demo, ok? So, nan ka sa, kisa nou just fè? Nou just, ok, m klike sou demo. Show me what you got, baby. And then w ap wè li just di konsa, ok, let me show you what I got. And then you just wait. Bagay sa yo se pasyans yo ye, ok? So, you can verify your PHP configuration limits by installing a simple plugin found here, bla, bla, bla. So, w ap wè tèm sa, li tou deja di w, ok, pou enstale, m gen kèk ti bagay ou bezwen. E pa tout tèm ki vrèman mande sa, ok? Pa egzanp, li di w max execution time, 400, memory limits, 128, post max size, 22. Avan menm ke w achte tèm sa yo, jeneralman, asire w ke konpayi hosting ou an, li gen minimòm sa yo. Sinon, tèm nan, li pral ba w trouble, ok? Li pral vrèman ba w trouble. E l ap lan, li ka menm pa kite w vini avèk bagay sa yo, ok? Jeneralman, sa pase. E m panse petèt se youn nan bagay ki pase m la. Ok? Se youn nan bagay ki pase m la, paske tèm sa m gen lontan m pa update li, e dikou, jan n kapab remake sa, li pa montre m preview yo. Men se toujou modèl yo, ok? Jan n kapab remake sa, m ka toujou preview l. Menm si m pa wè l, m konnen yo k la, se yo k dwe la, ou wè. Li di m preview demo, ok, import. Si m import, m ap tou mete l sou sit la. M ap tou kòmsi e li k pral parèt olye de lòt la. So, m pa ka just fè l, sitou nan moman sa ke m pa menm wè yon ti feedback, m pa menm wè yon ti foto. So, nan ka sa, m di preview. Ban m wè, ban m yon ti koudèy, ok? So, ya, l ban m yon ti koudèy, ok, sa se konsa sa parèt. Wè, sa se yon sit pou moun ki ap mete kay pou lwe, ok? Se yon bagay konsa, sa se yon pwojè konsa m genyen. E, ok, so, m di, ok, ban m gade sa pito. M poko la, m poko renmen bagay sa yo, man. E just bèl kay n ap montre m ti mesye, m poko renmen bagay sa. So, konsa nou chèche, nou chèche, lè nou fini nou jwenn sa nou bezwen an, kisa nou fè? Nou di, ok, ou konn sa k pase? Bagay sa m renmen l, wi. Enben, nan ka sa, si m renmen l, kisa m fè? M marye avè l, m pran l. So, sa pral sit pa m nan, m just vini la, m di, ok, import, ok, m just di import demo. Oh God, what did I do? Ok, thanks God. Ok, so, li pa just, sa fè pati de usability. Nou pral wè mo sa anpil ki se usability, usability, sa vle di kisa? Usability vle di ke m pa ka nik peze yon bouton epi pou tout bagay enpòte, e si se yon erè m te fè, m te peze bouton an, ok? So, ou wè la, l di m, ok, èske w si ou vle fè sa w vle fè a? Ok, si m di m si, La l ap enpòte l. Sinon, m di non, m pa vle fè sa. So, nou menm ki fin enstale theme nou an, nou just klike la, epi l ap enstale template lan pou nou, ok? So, gen yon twazyèm egzanp ke m te ka montre nou, men m pa ka fè l poukisa, paske etikman li pa posib. Se sou sit yon kliyan, men e tout theme yo, yo similè, m deja montre nou de theme diferan la, ok? So, se pa big deal, nou ka fè l, m konnen nou entèlijan. So, just ale e fè sa nou dwe fè yo, epi n ap wè tout bagay anfòm, ok? E vrèman, ide a se pa pè, e pa bliye sa. Lè nou fin enstale theme nan, ok, nou sonje videyo sou enstalasyon theme, vini enstale template la. N ap jwenn li. Se swa l make demo, ok, oubyen nan ka Astra, oubyen kèlkeswa lòt theme, li ka just make template, ok? So, nan ka sa, just get back. Yeah, so n ap toujou wè l konsa, nou pa bezwen pè bagay la, ok? So, WordPress pa gen yon big deal, pa gen anyen ki difisil. E just enstale theme nan, apre sa, nan chapit ki vin pi devan, nou pral wè kòman nou pral fè yon pakèt lòt bagay, vwala. E la w ap wè l deja make template, e Astra, sa se pou, anfèt, sa se pou toujou tounen m nan Basilic. Ya al make template la, template bla bla bla. Men vrè kote pou fè l la. M tounen nan Astra, m montre nou. Whatever, e nou konnen, se Astra li un peu lent, just pause videyo a, retounen l, gade kòman m te fè l. E lè nou achte theme nou an, n ap jwenn li kèlke pa. Tou senpleman, chèche nan dashboard la, chèche n ap wè kote ki di demo oubyen template, chwazi template ke nou vle a, epi enstale l. Lè nou enstale theme nan, se poko sifi, dakò? E nou dwe fè etap sa, dakò? Si nou bezwen èd, nou konnen nou ka konte sou mwen. E ankò yon fwa, sa, m pa ka refere nou theme, ok? Sa pral depann de ki pwojè ke nou ap fè. Gen moun ki rele m pou pwojè e-commerce, gen moun ki pou rele m pou pwojè, e menm e-commerce la, se tout yon mond, ok? Gen e-commerce pou m vann soulye, gen e-commerce pou m vann rad pou fanm, gen e-commerce pou m vann medikaman, gen e-commerce pou m vann kou an liy, gen e-commerce pou m vann liv, gen e-commerce pou m vann aparèy elektwonik, gen e-commerce pou m vann yon pletora de choz, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay. Sèlman e-commerce, wi. Apre sa, ou pral jwenn gen lòt pou affiliate marketing, pou blog, pou sesi, pou sela. Tou senpleman, sa ke w gen an tèt pou fè a, ekri l. Se sa k fè, avan menm ke nou te vini nan opsyon sa, kisa n te di nou fè? Fè yon plan. Fè analiz entèn, fè analiz ekstèn, gade kisa nou vle fè a, ekri tout ti bagay nou, ti objektif nou, ekri tout ti bagay nou, apre sa kòmanse fè rechèch apati de enfòmasyon sa yo ke nou genyen, ok? Si se 20 000 moun nou gen objektif pa mwa, nou pral chèche hosting, nou pral chèche theme, nou pral chèche bagay. Pa egzanp, si nou pral fè bagay la, fò l sofistike, fò li bèl, ok? Si bagay la pa bèl, yo p ap ret sou li. So, tout enfòmasyon sa yo, lè nou fin genyen yo, nou al sou entènèt, nou chèche. M pa vle nou depann de ankenn pwofesyonèl, men nou depann de entènèt la, chèche. Dayè, gen nouvo bagay k ap sòti toulèjou, ok? So, just chèche, just chèche, epi lè nou fin chwazi sa nou vle fè a. Deja, youn nan garanti ke nou genyen nan kou sa, se ke nan youn nan devwa yo, nou genyen pou nou di men ki tèm nou chwazi, poukisa nou chwazi l. Sa se yon gran garanti. M swete, e si m te gen bagay sa, si m te gen avantaj sa, lè m t ap fè sit entènèt mwen, se t ap vrèman cool, paske konsa, m te ka evite yon pakèt tèt chaje, ou konprann. So, si nan 3 sa yo nou chwazi yo, pa gen youn ki bon, m garanti nou, m ap di nou l pa bon, oubyen lòt pwofesyonèl la, l ap di nou pa gen youn ki bon, pa mete kò nou la. Se youn nan garanti ke nou genyen, ok? Se sa k fè, nou pa fè yon kou, kote ke ou pral vini, vin swiv kou a epi ou pa fè pratik, non. Pa gen ankenn kou nan akademi an ki konsa. Tout kou yo se pratik, pratik, pratik. Nou pa atann pou moun ap vin chita, gade videyo, swiv bagay epi yo pa fè anyen ki serye, ok? Nou atann pou swiv epi aplike. E se nan aplikasyon ou pral konprann. Sinon ou p ap konprann anyen, anyen, anyen. Ou dwe antre sou WordPress, enstale, fè tout sa w dwe fè yon fason pou w ka pase etap la. Se etap kòmansman ki pi difisil. Apre sa, se kòlèg nou ye. M ap gon sit entènèt la, yo ban m fè, m ap di non, konn sa k pase? John, m pa ka fè sit sa, ou mèt fè l pou mwen. Oubyen m ap di Johan, m pa ka fè sit sa, ou mèt fè l pou mwen, e m ap ba w mete w an kontak ak kliyan sa, ou mèt jere l paske m gen lòt aktivite m ap jere mwen menm. So e konsa l ye, imedyatman ke nou aprann WordPress, nou pran lòt kou yo, nou konn kòman pou n defann nou, n ap fè kòb. Minimòm mwen fè yon sit, se 200, 300 dola ameriken. So n ap fè kòb. Men fòk nou travay, fòk nou devlope abilite nou, fòk nou fè pratik. Sinon, nou p ap regle anyen, ok? So se vrèman enpòtan ke nou mete tèt nou deyò, nou frape, epi konsa n ap wè, n ap chanje fiti nou, n ap chanje lavi nou. So se pa yon moun pèsonèlman k ap fè sa pou nou, men se nou menm, ok? Se pa mwen menm. Ide a, e m pa wè kote m ka bay yon moun demi bous, m ka ba w yon bous, e m ka fè discount, men m p ap voye lajan pou yon moun, ni tou m pa ka, lè w jwenn yon pwojè, m p ap fè l pou ou, ou menm m di w touche kòb la. Sa m ka fè, m ka pataje ti sa m konnen an ansanm avèk nou. Epi, m vrèman ankouraje nou fè pratik, fè pratik. Petèt nou ka vin meyè ke mwen nan WordPress. So, ide a se tou senpleman frape, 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 ok? Donk, jiske la, se sa ke m te vle pote pou nou. Nan, alafen, m pote ti motivasyon sa pou nou, ok? Se vrèman enpòtan. E sitou lè n ap etidye an liy, nou ka santi nou pou kont nou. So, si nou ap gade videyo sa rive jiske la, mèsi pou sa. So, kèlkeswa bagay la, konnen nou pa pou kont nou, konnen nou p ap pèdi tan, ok? Nou pa ka fin aprann WordPress nan tan sa la pou nou pa fè kòb. Fò nou ta vrèman pa fè anyen ditou. Si imedyatman ke nou fin aprann, pale a zanmi nou, fanmi nou, nou konnen k ap fè ti biznis, men ki poko gen sit entènèt, n ap kòmanse, lè nou rive nan marketing, n ap wè tout sa nou fè pou nou vann tèt nou, ok? So, nou just relax. So, travay. Chèche tèm nan, enstale l, epi voye l nan pati, m kwè ant pwojè 1 ou pwojè 2, m pa konprann, m pa sonje. Anfèt, lè m pale de pwojè 1, pwojè 1 an kòmanse nan chapit 2 a. Pwojè 1 nan chapit 1 an, se just yon entwodiksyon, kiyès ou ye, e kisa w ta renmen fè. Apati de pwojè 2, bagay la kòmanse, chapit 2, chapit 3, chapit 4, bagay la kòmanse, ok? So, gen youn nan pwojè sa yo ki mande pou nou enstale tèm nan epi voye domèn nan. So, fè etap sa yo epi n ap rewè ankò nan yon sesyon. Pa bliye si nou gen dout, make yo epi nan sesyon pratik la, n ap wè tout bagay ansanm, dakò? So, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Non pa m se Dieudonné Vernet e mwen se pwofesè fòmasyon marketing digital nan Diedo Academy an. Dakò, n ap wè yon lòt moman. Babay.